deja anonse, donk se avèk anpil onè e pou nou akeyi, resevwa e sèvitè pitit gason kominote a, doktè Mabouka Ricardo. Donk se li menm n ap tounen mikwo a, e l va di e kisa Bondye di l di, e kisa lalwa di l pou l di maten an. Ke Bondye beni nou. Ba Bondye yon lamen, à la gloire de Dieu. Disons, béni soit l'Éternel. Disons ensemble, béni soit l'Éternel. À Dieu seul soit la gloire. Acclamez le Seigneur si Bondye vivan nan lavi w. Amen. Fè kè w kontan, acclamez le Seigneur. Mwen pote salitasyon pou nou ki sòti nan syèl la. E mwen salye mon frère, mon pasteur, Pastè Pierre, un ami de longue date. Men si w pa wè m anndan legliz la, m se te avoka ki legalize legliz la pou li menm. Lapè Bondye avè w. So lè w bay dim ou ofrann ou isi a, ou ba li nan yon legliz ki rekoni pa le gouvènman federal, dûment anrejistre nan leta de Massachusetts, li gen tout stati legal li isi a. Amen! Amen, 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 amen. Nou kontan pou m avèk ou maten an, malgre mon orè sirchaje. M sot nan radyo, j'ai laissé la maison à 5 heures du matin, kite radyo a, vin la, e dans peu de temps ankò m ap nan Malden, e pli ta ankò m ap yon lòt kote. Men m renmen sa pastè fè a, paske apwòch levanjil ke pastè ap preche a, li itilize yon apwòch olistik. Li wè le corps, l'âme et l'esprit. Lapè Bondye avèk nou. Li pa satisfè sèlman vin la pou l di w Jezi sove, ki se misyon primè nou. Nou pral nan syèl, men li di ann atandan n al nan syèl la, fò ke nou byen viv sur cette terre, viv sans enkyetid. Bay yon pla men pou pastè nou, bay pla men pou madanm ni, bay pla men pou komite legliz la. Lapè Bondye avè w. E m ap di w sa, m gen 38 an nan peyi a. Bon, and se ra pastè k ap pran dimanch maten sa a pou l mete, pou l ede pèp ou. Mwen konnen pou kisa nou bezwen. Mwen prè pou m reponn tout kesyon, men je dois laisser à 11h30 pour me rendre à Malden. E m pa vle kouri, se mwen ki pral delivre yon sèmon de sikonstans. Mwen konnen sitiyasyon dans laquelle w ap viv. Pa pale paske m p ap pran anpil tan, m p ap pran ofrann. Pa bliye, malgre m ap fè edikasyon an, dim ofrann pa ale avè l. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Pa vin di, o, jodi a pa t gen legliz, e pa gen. M ap klotire rapid pou bay dim e ofrann, paske batiman sa pa pou yo. Fò yo achte pa yo. Lapè Bondye avè w. M se yonn nan moun ki ede achte sa. Lapè Bondye avè w. Yeah, Pastè Zephy konn sa trè byen. M konn sitiyasyon dans lesquelles ke w ap viv. Anpil nan nou menm ap viv dans la peur, sa m ta rele fobi, le désespoir, le découragement. Ou santi ke w about. Se kòmsi, pa pale, m kapab fini byen rapid. On pinèz ki kole, ki nan mitan de zong nou ye. Mwen konkli dans mon fond intérieur ke nou les Haïtiens, si nou pa deside sèvi Bondye, n ap moun ki pi malere du monde, paske peyi nou pa bon, li pa vle nou. Ou pa di amèn non. Lafrans pa vle m, ou pa di amèn. Lèzetazini pa vle m, ou pa di amèn. Chili pa vle m, pa vle avè w. Sendomeng pa vle m, men syèl la vle w. Ou pa di amèn non. Alò, se sèl ti kote sa, m p ap vin preche, m a retounen vin preche pou li. Nou kapab ere, ere se lè nou nan pye Jezi Kris. Amen. Sa mande pou ou menm fè yon efò kapital pou sèvi Bondye, sèvi Bondye tout bon. Je suis Mibalésien, mwen sòti an Ayiti, j'avais 18 ans lorsque j'ai laissé Haïti pou m vin fè etid mwen Ozetazini. M pa gen ni manman, ni papa, ni frè, ni kouzen, ni kouzin. Se yon moun mwen mande telefòn pitit li ki ban mwen ni, e m te fè 2 jou dòmi lakay li, demen maten m te sipoze leve. Moun ki te vin pran m èpòt la a 11 è nan demen maten, li di yo p ap ka kenbe m nan kay la, pa gen plas pou mwen. Sa vle di ke m pase anpil mizè, men sa k fè m fè siksè nan lavi a, m te sòti an Ayiti avèk djedje nan pòch mwen. J'étais jeune, wi. Si jeune il est vrai, aux âmes bien nées. Lapè Bondye avè w. Djedje te nan pòch mwen. M pa di m pa t fè ti jèn jan. Men m di w, Djedje te nan pòch. M se moun ki konvèti à l'âge de 10 ans. Se pa paske m te konn sa peche te ye. Se la pauvreté extrême ki fè m konvèti. M te fin fè katechis, m pase li, m pa jwenn yon moun pou vin frè bra m. Konn bagay sa an Ayiti, ou bezwen frè bra pou mache avè w. Men fò w kapab bay diri, fò w kapab bay kodèn, m pa t gen ni kodèn, ni diri. Lapè Bondye avè w. M te gen yon pilon, m te ka pile pitimi, ou pa t ka bay pitimi nan kominyon. Lapè Bondye avè w. Tout moun nan katye a di m pòv twòp, yo pa ka ase. Men gon Jezi ki asepte m. M tande yon gwoup moun k ap mache devan kay moun fè kowòt, ap danse devan kay moun lematen a 4 è dimaten. M desann pye ni, ti bout pantalon sou mwen. M pa t konn si m te gen mayo non. M di m bezwen konvèti. Lapè Bondye avè w. M asepte Jezi, se te pi bòn desizyon. Amen. Amen. So, m sòti Mirebalais, men pastè deja ba nou rezime, m p ap vin ba nou rezime m la. M se yon, m di sa m ye? M se yon pechè sove pa lagras. Ou renmen sa? Hein? Se sa. E sa k pi bon. Mwen gen lòt ti tit ankò ke nou genyen, nou etidye la teyoloji, nou gen yon metriz an teyoloji, yon doktora an teyoloji. Nou gen yon metriz an sikoloji, nou gen yon doktora an sikoloji. Nou gen bachelier an biyoloji e filozofi. E nou osi te gen yon juris doctor, nou fè dwa. Lapè Bondye avè nou. Sa yo konsidere yo kòm labou akoz l'excellence de la connaissance de la parole de Dieu. Amen. Tout sa ke m di w la, yo konsidere kòm fa. All right. Jodi a, m vin pale avèk kè nou avan nou fè sa. Nou gen premye maniskri liv nou ki sòti. Se Le rôle de la femme dans la Grande Commission. C'est superbe. Kanada pa ka genyen ankò paske yo si tèlman mande li. Tout kòb ki liv la vann prale pou ede fanm nan legliz, fanm ki gen pwoblèm, fanm k ap viv nan plas la ki ta bezwen marye, ladann kòb bag la ap sòti, lapè Bondye avè w, la yon ti kòb resepsyon ap sòti, pa gen yon dola k ap vin jwenn Doktè Ricardo Jean de Ase, lapè Bondye avè w. Li pa t ekri pou sa, li ekri jis pou ede lè fanm ki ap fè fas avèk des moments difficiles. Si w bezwen pwokire yon kopi, you got to pay for it, pa gen gratis la konprann? E l vann chè paske l bon 450 paj, ou pa ka vann li 2 dola. Amen? Amen. Sa. Amen. So, kounye a m vle pale avèk twa gwoup moun. Premyèman, gen de kantik ke sèvitè, sèvant la chante. Le prix c'est 40 dollars US. Epi kòb la retounen back a ou menm ankò. Lè dam ap fete la, nou achte liv la ankò, nou mande m n ap fete, chèk ap vin nan mail ou, ou pa bay, ou pa achte, ou p ap jwenn chèk. Lapè Bondye avè w. E tout legliz ki achte yo, mwen make konbyen ou pran, gen k pran 60, gen k pran 30, plis ou pran, plis ou vann, kòb retounen back vin jwenn ou ankò, mwen di m pa gen yon dola pou mwen ladann. Amen. E pa bagay AI li ye, se labib ki la. Amen. Nou tout ap viv dan lapè, kijan m ka ede nou kalme perèz ki anvayi nou menm? Sa k ap pase nan monn sa a, se yon bagay m pa t janm fè eksperyans lè ke m antre Ozetazini a laj de 18 an, an 1987. J'ai laissé Haïti à la recherche d'une vie meilleure aux États-Unis. Men bagay yo pa t konsa. Men au fur et à mesure, lè Etazini ke m te imajine a, li pa yon welcome country anymore. Li pa swete nou la plus cordiale des bienvenues. Je me souviens en 1987, premye djòb mwen, kale zonyon nan yon restoran. Jan zonyon fè dlo koule nan zye moun. Sak zonyon. M vin jwenn yon teknik pou kale zonyon pou dlo pa sot nan je w. Sa w fè avè l? Ou mete l nan dlo tyèd, epi zès la evaye. Lapè Bondye avè w. Li ba w de sak zonyon pou w kale, epi gon machin pou w pase l konsa. Vire, vire. Chak vire m bwè yon galon Pepsi, m pa t ko fè sik, lapè Bondye avè w, pou te ede m avèk sa. So m sòti lwen pou m la, e m vle pale avèk ou de tou kè pou m ede w, kijan m ka ede w sòti nan enpas ke w ye la. Si w se yon US citizen, à Dieu seul soit la gloire pou ou menm. Men ou menm ki sou Biden, ki pase nan CBP One, ki fè azil, ki ta bezwen fè azil, m ap reponn kesyon w yo, epi m ap ba w resous ke w bezwen si pou fè yon azil, men kondisyon pou fè azil la, ki chans ke w gen pou w genyen azil la, sa w ap bezwen pou w fè l. Mwen la. Pa bliye m pa avoka w jodi a la, mwen vin pale avè w an jeneral. Pa gen rezon, pa gen anyen ki di pou rele kabinè m nan pou pran m kòm avoka. Men enfòmasyon ke m ap ba ou a, mete l nan tèt ou pou w kapab fè fas avèk moman difisil. Èske sa deranje? Non, sa pa deranje w. Amen. So, kounye a nou kòmanse avèk moun ki sòti, ki te vin sou Biden yo. Tout moun ki pe mal konprann pwogram Biden nan, depi nan aplikasyon, l te di w se yon pwogram de 2. Se pa yon lwa ki te pase, se te yon dekrè prezidansyèl. Yon dekrè, yon desizyon yon prezidan pran, li, nenpòt prezidan ki vini an, li ka deside pa asepte l, reje. Tan pa pale paske nou live, tout moun ap gade nou. Si se te yon lwa te vote, se Kongrè ankò ki ta sipoze fè yon amannman nan lwa sa ki pase, men pa te yon lwa. Pou yon lwa pase Ozetazini, li gen twa kote pou l pase. Chanm Sena, Chanm Depite, pou l al jwenn prezidan pou l siyen, sa nou rele le bicameralisme. Se yon desizyon prezidan an te pran pou l te favorize dè Ayisyen pou antre Ozetazini, men prezidan an te mal prepare pwojè a pou nou. Avan son depa, li te gentan pi sere pwogram nan. Ou pa di amèn non? Mwen m di, a tout respè ke m gen pou èks-prezidan an, li pa rann mwen yon sèvis la. Non sèlman bagay Biden sa divize fanmi, moun fè m menas, kouman m t retwouve mwen menm pou m rantre 50 moun? Kote m ka rantre 50 moun? Dayè m fè aplikasyon pou 3 moun, on sèl la, 2 apwouve, on grenn antre, lòt grenn nan yo pa janm bay fèy de wout la. Sa k pa bay fèy de wout la? Gran frè m ke l ye. Gran frè m ke l ye, avocat que je suis, m depanse tout anglè ke m genyen, yo still pa ba l fèy de wout la pou jiskan pwogram nan fini. Ou wè jan bagay la ye? Se te yon chans ke l te ye. Gen moun ki gen kòb ki aplike pou Biden pou moun, yo pa pran yonn. M konn yon pastè ki pa gen 5 kòb, li aplike pou 15, yo ba l 15. M konn yon pastè ki milyonè, l aplike pou 5, yo ba l 2. Lapè Bondye avè w. Se yon konpitè ki te fè chwa a, pa gen moun ki te gade aplikasyon nan. Se te all AI. Lapè Bondye avè w. So depi nan aplikasyon yo te deja di nou se yon pwogram de 2 zan. Men lè moun nan, si moun nan antre, men kilè pou l kite. Li te nan aplikasyon an. Gen moun ki rayi m, ki fè menas de mò, gen ki rele yo konvèti kou y ap repanti, y ap mande m eskiz. Mwen te di yo se yon pwogram. Epi li te baze de nonb de kòb ke ou fè, ou pa ka ap fè 50 000 dola e ou aplike pou 100 moun. E gen anpil bagay la. So, ou te rantre sou Biden, se te 2 zan. Kounye a la, pwogram Biden nan tèmine. M si gen moun ki gen Biden la. Gen moun nan Biden ki kapab resevwa yon lèt ki di, tout bagay fini pou ou menm. Kisa w kapab fè, Pastè Ricardo, frè Ricardo, k ap pale avèk ou la? Pye kout te dwe toujou pran devan. Nou pa t tande lè yo te pale nou, m fè anpil emisyon sou televizyon, nou te sipoze panse a mete yon aplikasyon azil politik. Èske l garanti 100 pou 100? Non, men l sèvi kòm yon pwoteksyon pou ou menm. Lè w mete aplikasyon an, si aplikasyon an deny, ou gen avoka sou dosye a, li prale an apèl. Ou tande sa m di w nou an? Lè w mete aplikasyon azil la, an al devan jij la, jij la di ke ou pa kalifye, sa pa fini pou ou. Avoka w la gen 30 jou pou l ale an apèl, e lè avoka ale an apèl, li ka pran 3 zan ou 4 an avan on jij tande w. Kiyès ki di Bondye p ap chanje sitiyasyon pou ou nan peryòd sa a? Ou pa tande? Men pou aplike pou azil politik, kondisyon yo dwe reyini. Men sa w bezwen. Ou tande rele azil politik. M ap di tout erè 99,9% nou menm fè nan aplikasyon azil nou an, se lè nou mete bandi nan zòn mwen enpoze m abite nan zòn nan. Sa pa gen anyen a revwa avè politik. Ou pa di amèn. Ou nan zòn non abitab. Yo te kidnape. Ou pa tande rele azil politik. Se le gouvènman ki ba w pwoblèm akoz sa m ap di a la, trè byen sa m di a nan, pou pa di pastè a dezòd. M ap enimere kisa yo ye. Men pa di m sipòte yonn ladan yo. Non, gen yon bagay m pral di sa pou pa di m sipòte l. Premyèman, kwayans relijyez ou. Sa, si ke ou se pwotestan, ou baptis, pannkotis, le gouvènman tòtire w, matirize w paske ou kwè nan yon Bondye, nan tèl bagay, sa, ou gen de prèv palpab e tanjib, ou ka soumèt yon aplikasyon sou kritè sa a. Ideyoloji politik ou. Pa egzanp, byen senp, Ou al nan yon manifestasyon, di, si w pa voye Jezi ale, m ap mouri, wi. E pa sa yo te di? Non, yo te di, yo pa voye Ariel Henry, m ap mouri. Oubyen Jovenel, voilà. Yo tire sou ou. Yo te bay gaz. Ou gen dosye sa a, oubyen ou te sipòte yon kandida, yo mande w pou chanje pati, anpi ou gen tout dokiman sa yo, ou t al lapolis, ou komisè de gouvèneman, oubyen ou t al ka doktè, sa k ap sèvi kòm de prèv pa? Ou pa ka just ekri yon istwa, m te nan yon zòn izo enpoze m viv. Ou pa ka di se krim ki fè w kite peyi w, paske gen krim Ozetazini tou. Ou pa di amèn. Se nou pil fè yon bann erè nan aplikasyon, nou ekri yon long istwa. Ou di Ayisyen kouman n rele? O, rele mwen Ricardo, men papa m te vle rele m Ricaldini, matant mwen rele m di bagay, yo vin fè yon non komen. E pa sa m mande w, kouman w rele Ricardo? So nan istwa ke nou ekri a kreye yon pwoblèm pou nou, paske aplikasyon an ale deja, kounye a la, lè ke w ale nan master hearing nan, premye randevou a se qu'on appelle master hearing, dezyèm randevou a kapab mande w, jij la mande w pou w ale avèk avo. Lè ou ale avèk avoka w, men pastè Pierre ki se avoka m, m se yon aplikan, lè m rive nan migrasyon an, Sèt dam la, jèn fi sa li se jij, ou wè l tou de nwa, men e la an jaune nan la, se yon avoka ki vin kont ou menm. Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Lè pastè Chrisner ap fè pledwari pou mwen pou l di, bon m azil la, baze de sa, fi sa pral mande ki evidans ke ou genyen ou te pèsekite nan pe? E jij la pa gen anyen ke l ka fè, l ap, jij sa a ap oblije vote, pran desizyon ki favorab a kisa? A dam sa a, paske m pa ka pwouve case la. Se mwen ki dwe pwouve case la. Pa kisa m ap pwouve l? Pa de doki-, la petite histoire p ap mache pou nou menm. Epi istwa nou yo twò long. So now nou gen yon pwoblèm. Si w te voye aplikasyon ale, kisa k kapab fèt deja nan aplikasyon azil politik la ou te voye ale a? Se gade istwa a pou n wè èske gen yon fason nou kapab, lapè Bondye avè w, pou ranje li, epi jij la pral poze kesyon. Nou di, bon, m pa pale anglè oubyen m ap eksplike istwa, se moun ki t ap eksplike istwa a ki ajoute, ki pa t fin mete tout sa l te sipoze mete, men sa m te di a. Premye randevou a, ou gen dwa pa bezwen avoka, men dezyèm randevou a, ou pral avèk avoka. Si ke azil ou a pa byen fonde, jij la pa gen autre choix, il faut que li deny aplikasyon an. Oryantasyon seksyèl, gen anpil Ayisyen ki al aplike pou azil sou oryantasyon seksyèl yo. Gen Ayisyen k bay manti ki di yo, lapè Bondye avè w, yo kòdon wouj, yo kòdon wouj, yo kòdon vè, lapè Bondye avè w, m pa di anyen. Yo fè l nan bagay ki rele Masimadi a, w te konn sa te rele Masimadi a, tout moun t al ann Ayiti, yo te, nèg sa yo te voye wòch sou yo, tout pran woulib. Men imigrasyon pa egare. Ou di se sa w ye, se kòdon wouj ou ye, kòdon ble w ye, an pou w fè pitit avèk on fi, w ap viv nan kay avèk fi, y ap vin dèyè w. Wi, y ap vin dèyè w. So, kisa w kapab fè kounye a la? Premye bagay ou sipoze fè, ou sipoze priye. Dezyèm bagay ou sipoze fè, pale avèk pastè w. Twazyèm bagay ou sipoze fè, ou bezwen avoka. Avoka chè, men gen des avoka nan kominote a, ou ka fè sa yo rele yon plan de paiement. Si w ka peye asirans machin ou, ou gen yon bèl RAV4 deyò, mwen anpil bèl machin deyò. Ou ka pran yon avoka, ou di l l ap koute w 6000 dola, m ap ba w 1500 deposit, chak mwa m ap ba w 150 dola, 200 dola pou jiskan case mwen fini. Ou dwe gen yon avoka sou dosye w la. M pa bezwen konn si l blan, si l jòn, si l nwa, si l pink. Apre avoka Jezi Kris, ou bezwen avoka sou latè. Sispann ap pale an lang, pran chan desperans, mete nan men, o non de Jezi, tonbe dyab, kataboumbe, ap pale an lang devan jij la, w ap pèdi. Gen yon lè pou pale an lang, gen yon lè pou vin sou latè. Mete de pye w sou latè a. Nou tout ap aji ke nou nan syèl. Ou poko nan syèl. Ap pale avèk yon dam, oh, o non de Jezi, o non di san vèse de la kwa. Hey, take it out, Jesus, take it out, Jesus. L ale l pèdi. Check it out, Jesus. Se sa fè Jezi, Bondye bay avoka yo konesans ki la à la portée de ou menm. Ou pa ka fi, ou pa vle al ka doktè, Jezi geri w. Of course, il est le grand guérisseur. Men fò al ka yon doktè, w ap fè pap smear, ou fè mamogram, yo medam yo. Lapè Bondye avè w. W ap tete, w ap fè w mal, w ap pase lwil maskriti. W ap blese mari w paske l bezwen tete w. Lapè Bondye avè w. Amen, wi. Amen, wi. Mesye, di amèn, non, mesye yo. Mesye, di amèn, non, mesye yo. Pa pran pòz sou bagay la. Menm pastè di amèn la. Amen, amen. So, m ap fè kèk, djòb mwen se vin retire lapè, fè w wè bagay yo nan lòt nivo. So, m vini avoka, men osi fò m retire vye perè sa lakay ou, fè kò w kontan. So, kounye a la, w ap rele yon avoka, men fò, mwen menm, m ap di tout moun sa, nou tout ki la, an jeneral, m ap ba nou, nou tout ki la, 30 minit konsiltasyon gratis. Lepi souvan, m chaje 400 dola pou inèdtan. Pou rele m, pa dimanch, di lendi ou vandredi, 9 è a 5 è, pou m di w kisa pou w fè si pye w pa atè. Nou klè? Legliz sa, nou gen 30 minit pou yon mwa. San peye yon dola. Nou tande sa m di w la? Men, pa rele m apre 5 è di swa. 5 è de laprèmidi, please. M kontan, m gen yon ti chen, m gen lòt bagay ke m ap fè ke m pa bezwen di sou chè a. Non, m p ap kapab fè tout bagay sa. M gen liv m ap ekri, m ap devlope Sunday school book, anpil bagay ke m ap fè kounye a. So, si w te vin sou Biden, ou pa gen pyès pwoteksyon. Kounye a m pral pran dezyèm gwoup moun nan. Se moun ki di yo te aplike pou TPS, yo pa janm jwenn kat la, ki di yo pral reaplike ankò. Pa gaspiye lajan non, ba legliz la lajan. TPS ou ap fini le 33 out 2025. Si w pa t resevwa kat la, yo pa pral prente kat la pou ou ankò. Yo pa pral prete kat la pou ou ankò, ou pa jwenn li, ou rete nan estati sa, w ap still toujou fè azil politik. E men kan ou te pral marye avèk yon moun, yon maryaj de bòn fwa, sa moun yo rele nan lalang mòt la, le latin, bona fide, fò ke ou gon pye atè. Se lè m di m aplike pou ou menm, pa egzanp, m aplike pou chwazi yon dam la, non ou menm, m chwazi l pa egzanp. Si m pral marye avèk li la, li pa gen pyès estati, m US citizen, m avoka, m ka ba l rezidans, li ka pran debò 2 zan ou 3 zan, 2 zan anvan l retounen. Ki estati l ap genyen? Li pa gen anyen, paske lè m aplike pou li a, aplikasyon pa di l gen estati. Li madan marye, estati legal madan marye, men legalman palan an tèm de rezidans pou imigrasyon, li pa gen pyès esta. Men kan m te voye aplikasyon ale, li pa gen pyès esta. De se fè sa m ap fè l fè, m ap fè l aplike pou azil politik. M ap aplike pou rezidans la pou li. Pandan rezidans la ap mache, l ap mache, sa e azil la fè pou li, li ba l yon pote. Paske tout yon jij pa òdè w depòte, ou pa gen gouvènman pa ka depò. Donald Trump pa ka depòte w. Se yon jij ki ka depòte w. Nou konnen sa? Kounye a la, aplikasyon azil li la, epi kounye a yo rele m nan entèvyou, yo poze m kesyon, kote m te rankontre avèk madanm mwen, tèl bagay, e madanm mwen, m gen prèv, nou gen asirans ansanm, m gen taks ansanm, m gen kay nan lis, li pa gen kay li nan kontra kay la, eksetera, eksetera. Yo ba l grenn kat la, kounye a m ka ekri imigrasyon, cancel, kisa? Èske nou konprann bagay la la? So kounye a la, men kan ou pral marye avèk yon US citizen. E atansyon, se pa paske nou nan nesesite pou moun al fè w fè yon maryaj, epi nèg la New York, an pou Boston. Kesyon pou nou menm. Epi maryaj konnen m konnen m konnen m konnen m konnen m konnen konnen konnen, lapè Bondye avèk ou, veye zo, paske imigrasyon al lakay ou, y al mande w kesyon pètinan, bagay ke ou pa ta espere w ap pran. Epi depi imigrasyon jwenn ou, ou bay manti pou gen yon benefis federal, Zewo. Depi imigrasyon pran w nan manti pou maryaj, ou pap jamè jwenn rezidans la, sof Jezi fè entèvansyon l, ke l kapab fè sa. Amen. Se trè enpòtan pou nan kouri pou kouri pou dife, pou pa al tonbe nan lan. Tout sa ke w ap fè, pale, priye, pale avèk pastè w, chache konsèy yon avoka. So, si w vin sou Biden, ou sipoze fè kisa? Ou te sipoze fè l sou yn ane. Avan 12 mwa. Bon, kounye a la, ou pa gen ankò, ou pa gen lòt defans. Ou reziye w mete l. Olye pou w di m p ap fè l, li two ta. Li poko janm two ta, Bondye, Bondye di l two ta. Mete li, epi esplike jij la, avoka w mete bèl vès sou li, al pale bon anglè. M pa t konn sa pou m fè, m te lwen, m pa ka anyen, m t ap chache èd, m pa t ka jwenn, malgre tout sa m te bezwen fè, m pa ka fè li, m te nan lenposibilite. Jij la deny li, kisa avoka a pral fè? Apèl ankò. Nou klè? Nou klè? Sa vle di ke si w pa t mete aplikasyon, ou komèt yon krim pou tèt pa w, ou menm ki mete tèt ou nan pwoblèm, paske ou dwe mete l ke l'on veuille ou non. Gen yon dam m rankontre, li di m p ap bay manti, li p ap bay manti, li p ap bay manti. M di, m pa di w bay manti. Èske w pa janm al nan manifestasyon ann Ayiti? Li di wi. M di, pandan w t al nan manifestasyon, on jou èske yo pa t tire bay gaz? Li di wi. M di, w pa bay manti. Lapè Bondye avè w, wi. M di w pa bay manti. E l pa fè li, y ap depòte l. So, ou vin sou Biden, kisa m di? Ou gen TPS, pa renouvle TPS an, paske ou p ap jwenn li. Ou sipoze fè kisa ankò? Azil. Ou pase sou fwontyè a, CBP One. Now, lè w aplike pou azil la, li depann de kote ou te antre a, ou ka aplike pou ka travay la 150 jou, 180 jou. Se pa 150 jou ou voye l ale a, non. 150 jou lè ou resevwa akize de resepsyon, jwenn lèt la ki vin jwenn nan. Kat travay la ou kapab jwenn. Lefèt ke ou jwenn yon kat travay sou azil politik la, pa di ou kalifye pou azil. Si w marye, ou ka fè l joint. Men si moun ap viv ansanm nan sa nou rele common law marriage la, ou pa ka aplike pou azil anba non boyfriend ou. Fò chak moun fè aplikasyon pa yo pou kont. M toujou ankouraje koup la pou yo fè aplikasyon endividyèl. Paske si mari a tonbe, se nan aplikasyon mari a ou ye, ou tou tonbe tou. Ou konprann sa m di w la? So, si istwa nou byen fonde, nou gen de prèv palpab lè nou te ann Ayiti, nou toulède te pèsekite ansanm, oubyen nou te marye deja ann Ayiti, mari pèsekite gen posiblite pou madanm pèsekite, li bon. Se sa k fè w bezwen yon avoka ki pale kreyòl pou eksplike l. Ou gen dwa pa ba l kes la si w vle, paske Ayisyen pa renmen wè avoka ayisyen. Ayisyen renmen pran avoka blan. Se konsa Ayisyen an wè l. Li panse Ayisyen an pa pale anglè ase pou l avoka. Kwè m si w vle, menm ti egzamen an, menm ti kat plastik la ke l genyen an, pa m nan nan pòch mwen la, lapè Bondye avè w. Ni blan pran menm egzamen avè m. E pa gen anyen ki di blan pi smart ke mwen, m kwè m gen plis degre ke anpil blan ke w pral wè yo. Lapè Bondye avè w. So, ou ka fè kat travay la apre aplikasyon ale, an yon peryòd de tan de 150 a 180 jou. Now, aplikasyon ale, ou resevwa akize de resepsyon, w ap tann. Aktyèlman gen moun yo voye lakay yo paske kat travay yo perime, asirans e travay la di l pa vle moun sa. Kijan nou kapab fè? Nou nan pwoblèm, pwoblèm pou legliz, pwoblèm pou pastè Chrisner, paske moun sa yo p ap travay, yo pa ka peye rent. Nou wè efè nefas desizyon sa gen nan lavi anpil moun. Yon moun ki te achte yon machin, li p ap ka peye l, li pa ka peye kay li, li pa ka peye telefòn li, li pa ka tounen nan peyi l. Mwen espesyalman Mirbalè, m pa ka tounen Mirbalè. Ki kote nou va ale? So, mes frères et sœurs, m p ap pran anpil tan nou. Aplikasyon azil la, li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan. M ap di w kisa. Now, m pral fè yon bagay pou nou, pa mete m nan pwoblèm. Mwen pa bay papye Ayiti. Men m tande moun ki di yo ka fè w jwenn papye ann Ayiti. Se ou menm lè w pale avèk moun sa a, ou chita avèk moun sa a, èske l ka ba w dokiman ki bon, ki pa fo, sa se ou menm. Mwen menm m pa gen papye m ka fè w jwenn ann Ayiti. Èske nou klè nan sa? Alright. So nou pale de Biden, nou pale de CBP One, menm bagay la, il faut que azil ou a fonde sou yon kritè, ou pa ka just ekri yon istwa. Se sa k fè aplikasyon ke w te voye ale a, m ka revize l ansanm avèk ou pou m wè si istwa a konvenkan, kijan nou ka jwe nan istwa a e ede w jwenn yon moun ou ka rele kèk kou mesye de gouvèneman konn Ayiti kapital dè vòlè ka fè w jwenn dokiman. Èske nou klè? Nou klè nan sa? Se pa mwen k ap ba nou ni, men nou ap mande m kesyon, m ap reponn kesyon yo pou nou menm. Now, si w resevwa yon lèt depòtasyon nan men w, kisa w dwe fè? Priye, pale avèk pastè w, ki next step? Jwenn yon avoka. Si w kite 30 jou pase de lèt depòtasyon an, ou FIFI NINI. Trè enpòtan, il faut ke apèl la fèt nan tan ke estati a mande pou l fèt la. Si w kite peryòd sa pase, pa gen yon jij k ap overturn sa pou ou menm. Paske estati li trè klè. Si w pa kenbe lèt la, pran pase lwil sent sou li, ap priye sou li, fè sa w dwe fè, paske nou poko nan syèl la. Mwen di w sa, ou poko nan syèl. Viv kòm yon moun k ap viv sur la terre. Ki dwa ke w genyen? Se trè enpòtan, m panse se sa ki enpòtan, m te pran yon ti nòt la, ki dwa ke w genyen? Kit ou ameriken, kit ou pa ameriken, konstitisyon Leta de Massachusetts, konstitisyon dèzetazini Damerik, garanti w sèten dwa. Se pa paske w pa gen rezidans, ou pa gen dwa. Ou gen yon seri de dwa ki fondamantal, ki rezève a ou menm, ke Leta, la Constitution des États-Unis, li garanti dwa sa yo pou ke ou kapab, ou gen dwa a yon avoka, ou gen dwa pou pa pale, ou gen dwa pou prezante evidans pou case ou a. Se pa paske yo arete w ou panse tout dwa w fini. E yonn nan bagay m ap di nou, frè ayisyen, nou pale twòp. On pwofesè, on nèg kanpe la, his passport, what is your name? No speak English. La bèl montre avè w, wi. No understand. What's your name? Do you have an ID? No understand. Lapè Bondye avè w. W ap pran pòz anglè w, w al ouvè valiz. The right to remain silent se on dwa fondamantal. Ou pale, ou pale twòp. Now, an tèm de manda, gen manda administratif, gen manda jidisyè. Fò w konn manda sa yo. Manda jidisyè a se yon jij ki egzamine de fè, li wè gen koz pwobab, li fè yon manda, fò l gen non w, adrès ou, tout enfòmasyon ke yon ofisye kapab al lakay ou. L ap gen dwa pou l antre paske se yon manda jidisyè ke l gen. Manda administratif se ICE, Immigration Custom Enforcement. Ou pa bezwen ouvè pòt la ba li. Yo frape pòt la. Ou pa ouvè l. Kesyon poze, ou pa ouvè li. Yo pa ka pete pòt ou. Or, ou gen dwa pale vre nan moun nan la, I'm not gonna open the door. If you have something, slice it under my door. Ou pase l anba pòt la. Pa al kouri reponn, epi timoun yo sitèman ap open the door for me. Mama, the police is here. Lè yo tande moun sonnen bèl, ou sispann voye timoun. Lapè Bondye avè w, wi. Paske once timoun nan ouvè pòt la, yo antre, that's a problem. Ou bay aksè. Èske nou klè? So, yon manda jidisyè, li totalman diferan de yon manda administratif. Si mwen menm, lè m ap mache nan lari a, m ta aplike pou azil, m ap kenbe aplikasyon, resi aplikasyon ke m aplike pou li menm nan, nan valiz mwen. Si w se yon pèmanan rezidan ke ou ye, ou dwe toujou mache avèk kopi kat ou a, kopi sosyal ou, ka kite dokiman lakay ou, men w gen kopi. Èske w la? Èske nou la toujou? Si ou vin sou Biden, ou vin nan CBP One, ou chanje adrès, li enpòtan pou ale nan imigrasyon website la, gen yon fòm ki rele AR11, A like Alpha, R like Robert 11, pou fè yon chanjman dadrès. Li trè enpòtan, pa sèlman chanje adrès ou nan lapòs, fò w chanje l nan ou kapab fè l online, ou prente l, ou siyen li, ou voye l ale, epi kounye a la adrès ou chanje. Si w gen dosye nan imigrasyon, ou te sipoze al nan tribinal Miami, ou pa ka just deside ou chanje adrès, ou pa prale nan imigrasyon Miami. Il faut que w al Miami an, epi w di jij la, mwen pa abite Florid ankò, m ta renmen case mwen an transfere Massachusetts oubyen kote ou ye a. Men lefèt ke w pa ale, otomatikman, yon jijman pa defo antre kont ou menm sou depòtasyon. Èske nou klè? Dat randevou ta toujou plake nan twalèt nou, kopi, kote n al souvan, nan kwizin nan, nan refrijeratè a, kote n al toujou bwè ji a, ou wè ke w gen randevou nan imigrasyon. Rate yon randevou nan imigrasyon, sof ke imigrasyon konfime l cancel la, l chanje dat la pou ou, se yon danje total, kapital pou ou menm. Gen anpil nan nou menm ki gen lafobi, m pa prale nan imigrasyon. Ou ka ale, avoka pa ka di ICE pa detain ou. Ale! Premye randevou ou ka ale san avoka, when you get there, no speak English, no speak English. Otomatikman l ap voye w ale pou l vin wè yon entèpretè. Nou pale twòp, pa mete anglè together. E ou pa Chilino, Chilinas, w ap pale bann panyòl bay moun nan. Non, Ayisyen ou ye, pale kreyòl tou, ou bezwen entèpretè. Ayi? Oh, yo habla español. Como yo? Yo también. Se tout pwoblèm la. Moun ayisyen depi li rive la, se panyòl li vle pale pou l pa pran entèpretè ayisyen. Ayisyen ou ye, mande yon entèpretè ayisyen. Gen yon mo panyòl ou p ap chanje l. Konbyen tan w te fè Chili ou te bon nan panyòl konsa? Ou konprann sa m ap di w la la? Si w bezwen entèpretè, premye jou a, se sa nou rele master hearing nan, y ap ba w dezyèm randevou, dezyèm randevou sipoze ale avèk les preuves palpables an men ou bay avoka li, dokiman an fransè, nou tradui l an anglè, epi nou remèt li avèk jij la, kounye a l rete detèminasyon jij la, diskresyon jij la, si pou l apwouve l, si l pa apwouve l. An nou di ke yo apwouve azil politik ou a. Ou gen 1 an, sou 1 an, pou chanje aplikasyon an pou vin konvèti l, pou vin gen rezidans ou. Yon avoka kapab fè sa pou ou. Gon bagay m ap di anvan nou pran kesyon, si m pa touche yon bagay n a di mwen, se gen yon bann moun k ap pran avantaj sou Ayisyen nan moman vilnerab sa yo. Espesyalman moun ki sou YouTube yo, moun ki di yo se avoka, bann moun k ap bay manti sou YouTube, moun k ap fè, paske se liar yo, pa lawyer. So pito pran yon moun lokal, ou rakontre avèk moun nan, konn kijan moun nan ranpli aplikasyon an pou ou, epi ou menm ou ka poze moun nan kesyon. M pa di tout sa w ap fè ou dwe bezwen avoka ranpli aplikasyon pou ou. Gen de òganizasyon ki ka ede w ranpli aplikasyon an. Men w ap bezwen avoka pou al nan imigrasyon avèk ou. W ap bezwen avoka ki pou fè apèl la pou ou. Apèl pa fasil ditou, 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 ditou. Aplikasyon on apèl pa yon jwèt bagay pou yon avoka. That's a lot of work, it tough. Fò gen plis case law pou sipòte l. M gen yon package appeal la ki te fèt konsa, that big. Paske ou bezwen bay jij la enough maltèt pou l kite kliyan m nan an repo. Bon, ou pa ka jis ekri yon 2 paj voye ba li, l ap just di l nan 2 segond, epi l al fè lapè Bondye avè w. So, kisa n dwe fè la? Chak moun la gen pwoblèm pa yo, gen yon ka totalman diferan. Poze kesyon pou m reponn kesyon kijan ka ede w. Premye bagay la fò w gen lasante mantal ou tou, paske si w kite bagay la si tèlman afekte w mantalman, ou p ap ka fè anyen fizikman. Paske depi mantal ou pa la, li p ap bon pou ou menm. Se asepte l. M ap sèvi ou nèt ale sa pastè a di la. Pwoblèm yo pa vini pou detwi w, pwoblèm yo vini pou yo bati karaktè w. So, ni Biden, ni moun ki pase sou fwontyè, twa dènye gwoup la m ap pran, se moun ki te antre, manman l te aplike pou rezidans pou li, papa l te aplike pou rezidans pou li, èske l ka fè ajisteman de estati? Tout moun ap tann kesyon. La réponse est oui et non, sa depan si viza available. Ou gen dwa, case la poko apwouve pou viza, ou fè ajisteman de estati a, li deny. C'est la raison pour laquelle l ap bon pou pran avoka pou tcheke case la pou ou, pou wè èske viza available. Paske manman w aplike pou ou, papa w aplike pou ou menm, viza yo available baze de priyorite. Priyorite a, se madan marye ki aplike pou mesye marye. Mesye marye ki aplike pou madan marye e paran ki aplike pou timoun ki anba 21 an. Men si w deja granmoun deja, manman w aplike pou ou, papa w aplike, l ap pran du tan. De ce fait, w ap oblije fè yon aplikasyon azil an atandan dosye w ke nan imigrasyon an, li fè wout li. Èske nou klè? Si nou pa fè l, se pa mwen menm. Pastè pran le tan pou l fè m vin la. Petèt nou kapab di, ah, e bagay m te konnen deja. M vin reyafime kèlke choz a nou menm. M vin ba w de konsèy ki pou ede w. Pa ouvè pòt ou si w pa konn kiyès moun ki vin frape pòt ou. E yonn nan bagay m ap di nou, evite komèt on krim pandan stati nou pa anfòm. Pa kondi avèk pèmi an, w ap vin di m se ti lisans. Pa gen bagay konsa. Ayisyen antre nan peyi yo chanje afè moun. E plis ka ke m jwenn pastè, pastè m pral fini, se mesye k ap bat madanm yo. Mesye yo ki sot Chili, Brezil yo, mesye yo Chili, Brezil mwen yo, oh, mi brezilinyos oubyen ma chilinos yo, nou brital a madanm nou, a girlfriend nou. M jwenn anpil ka sa yo nan tribinal la. Nou panse se Ayiti ke nou ye. Kwè m si w vle, lwa a trè klè. Ou komèt yon krim san yo poko kondane w, ICE gen dwa pran w devan, non, devan tribinal la, an atandan dispozisyon kes kriminèl la rezoud. Ou bat madanm ou assault and battery, an atandan kes la rezoud pou yo di w nou koupab ou non koupab, ICE gen dwa detenn ou. E l p ap lage w tou nan dispozisyon ka kriminèl la, kounye a va gen 2 avoka, avoka pou kriminèl, avoka pou imigrasyon. Pa gen rezon pou bat madanm ou, men kan ou te jwenn li an flagrant délit. Ou pa di amèn non. W ap di pastè Ricardo, pastè m pa nan plas ou, m pa konn pwoblèm ou. M nan plas ou. Li vle fè tenten, sa vle di ke li pa t vle yon relasyon ansanm avèk ou. Lapè Bondye avè w. Ba, e pa bakòp san fwontyè non, bakòp. Bakòp. Bakòp, ale, fò w kankou w pa wè. Anpil nan nou, nou posesif. Kon nèg la fèk arete paske l pran telefòn madanm ni, l grap telefòn madanm ni nan men l. Polis la vini minòt. Mi, hein? Si se fi a t bat mari l, menm bagay la. Pa pale, nou prèt pou fini. So, respekte tèt nou, respekte yonn lòt. Lang a dan ap toujou mòde, men li pa rive nan yon pwen pou abize madanm ou, abize patnè w. Li pa sèvant ou, li pa bòn ou, li pa timoun ou. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. W ap kondwi, w ap bwè. Pa gen sa anndan legliz mwen la. Epi pa gen nèg anndan legliz la k ap bat madanm li. Lapè Bondye avè w. Non, annou bat laponyèt, annou bat pla men nou. Annou bat pla men pou sa. Pa gen nèg. Bat pla men w. Si w bat madanm ou, then pa bat pla men w. Depi w pa bat pla men w, ou bat madanm ou. Bat pla men w, depi w pa bat madanm ou oubyen mennaj ou, wi. Fè l. Yeah, depi w pa bat li, sa se yon pwoblèm. Non, ou pa kab leve men sou madanm ou. W ap di sa pa fè pati de avoka, on pastè m ye tou. Amen. Li ka fè w fache, men ou dwe gen metriz ase pou w rekile paske fanm, la femme ou wè la, c'est une bonne chose. Se yon bèl bagay, yon bon bagay ke Bondye kreye, men fanm pale anpil. Lapè Bondye avè w. Yo ka kòmanse pale nan zòrèy, tan, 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 anpi w di pa w. Non, medam an jeneral, medam yo gen 4 bouch, 4 zòrèy, 4 zye. E sa fè yo pale an? Lè ou tande y ap pale anpil konsa, mete yon bagay nan zòrèy ou fè w tankou pa tande, pa itilize menas pou kontwole yon relasyon. Amen. Alò, mes frères et sœurs, pa bay tèt nou pwoblèm. Fè sa ke nou kapab fè pou nou pwoteje tèt nou. Rele m nan 617 767 63 01. 617 767 63 01. Pastè gen telefòn mwen, madan pastè gen telefòn mwen. M ap tounen ankò, pa rele dimanch maten, m ap ede nou fè wout la, paske lè m te vini an tou, m te vini avèk yon viza ki te manke 15 jou pou l perime. E Miami, m te nan jaden an, m fè rezidans mwen. Degout, m p ap di anyen ankò. M ameriken pou 95 dola. 760 li ye kounye a. Mwen m peye 95 dola. Yo te ban m yon sèl fraz pou m te ekri, di pwason ap naje nan pon, anba pon, nan pon an. Ben, m ekri l an 2 minit, fi a di m al fè wout mwen. Genlè l te renmen m te bo ti gason. Lapè Bondye avè w. So, kounye a se yon bann pase mizè pou vin citizen. M panse ke n ap rive. M pral fini la. M panse ke n ap rive wi, avèk lafwa n ap rive. Paske tè sa kote nou ye a nou foule l la e pou nou reklame l kòm tè pa nou. Ou pa di amèn non. Men fòk ou aji fwa w, fè sa w bezwen fè. Pa chita pede pale an lang, pale an lang. Li bon pou w pale an lang. Pou edifye tèt ou. Men gon bagay ki fè se yon anglè, pa, non, pa kataboum, be, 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 be. Tire loko, kote w pral tire loko la? W ap tire katouch, come on. Ann nou viv nan reyalite a. E sa fè ann nou ba yon pla men pou pastè. Paske sa l fè a, se yon òm gran ki fè sa l fè a. Homme de connaissance. So, mwen la pou nou menm. Rele pastè. Nou p ap kite peyi a. Bondye deja mete nou la. Sof si w al komèt yon krim, yo depòte w. Men ti pwoblèm sa yo, Jezi konnen yo, li ka rezoud li. So Biden, azil, si w bezwen dokiman, m ap revize l pou ou, Wedo. Fwontyè, azil, lapè Bondye avè w. Ou jwenn yon dam ki pral marye avè w avan l marye avèk ou, azil. Ou jwenn yon mesye ki pral marye avè w avan, manman w te aplike pou ou, papa w te aplike pou ou, w ap tann toujou, e lè w fin jwenn sa w bezwen an, ou kapab cancel li. Men an atandan, l ap sèvi kòm yon sekirite pou pwoteksyon pou ou menm, paske lè jij la deny li, fò w al an apèl. E believe you me, ou ta l'enfant le plus malheureux du monde pou ta rele w apele w sou 6 mwa. Mande padon. Entèl, entèl, nou p ap di entèl, entèl. Cheve chafran, m p ap di moun non, m di w cheve chafran, cheve sapran, kòman n ap la gintan ale, lapè Bondye, la gintan a, epi fò nou pa priye pou l mouri. Non, fò pa priye pou l mouri, se pou di Bondye que ta volonté soit faite nan mitan sa. Ou menm avèk Izrayèl ki te fè 40 an nan dezè a, ki diferans ki gen ant ou menm nan? E pa li menm Dye yè, ojodi e etènèlman? Men sa, fè sa w gen pou fè. Aji pou w, priye a, priye a. A bon entendeur, salut. Kesyon avèk nou menm, poze tout kesyon, san pè, san konde moun k ap tande w la, pou fè sa pou fè, pou nou mete w legal. W ap legal kanmenm. O non de Jezi, w ap legal. O non de Jezi, w ap le. Men, pa bat madanm ou, pa al vòlè, lapè Bondye avè w, pa al nan Victoria's Secret al pran ti bagay, pa al nan Costco ap pran ti bagay, lapè Bondye avè w, li pa nesesè. Viv nan limit ou. Viv nan limit ou. Nan, m ap fini la, m konnen w ap fache. Olye w al achte yon machin pou 12 000 dola, 15 000 dola, pou w ap vin di pastè a, Ou pa ka afford yon avoka, achte yon machin, menm jan m te achte yon machin pou 125 dola, pran avoka. Bondye beni w. Avan n pran kesyon yo, ba Bondye lamen pou homme de Dieu a. Donk, lè m pale pou nou ka tande, m p ap bay moun ki pa di m yo gen kesyon avan. N ap priyorize moun ki te di m yo gen kesyon. Paske m fè plizyè jou, swa sou gwoup yo, legliz la, mwen di pèsonaj la ap vin la. Doktè Ricardo ap vini la. Si nou gen yon bann kesyon, nou gen pa gen ase de tan pou n poze yo. Men si nou ban mwen yo, m ka fòmile kèk ladan yo voye ba li, l ap gentan analize yo pou l vin an repons pou nou. Nou inyore sa m di a. Mwen anpil dwèt kòmanse ap leve. Èske n te pale avè m, dwèt k ap leve yo? Fò n tande lè m pale avè nou. N ap reponn wi, se si avoka gen tan, m te di sa. Si l gen tan, paske fò l deplase la. N ap priyorize moun ki te pale avè m yo. Pastè Colbert, sè Emmanuela avan. Ann ale Pastè Colbert, rezime pou nou. Bondye beni w legliz. Nou salye sèvitè a e nou t ap swiv ou de maniè minisiez e nou remèsye w pou tan ou te mete disponib pou e te ba nou fòmasyon sa maten an. E kesyon pa m lan, m ta renmen mande w nan ki kondisyon ki egzije pou adopsyon Ozetazini? Bèl kesyon. Mèsi, sèvitè de Dye, homme de Dieu, mèsi. Bèl kesyon. Premye bagay m vle fè w konnen, adopsyon trè koutez. Koute anpil lajan. Dezyèm bagay m vle fè w konnen, fò ke timoun nan gen mwens ke 16 an. Ou ka adopte l si gen mwens de 16 an. W ap bezwen ekstrè dachiv timoun nan, konsantman paran an. Èske w ap fè adopsyon Ayiti oubyen w ap fè l Ozetazini? Se de bagay. Gen tribinal ki sa, gen sa nou rele yon close adoption kote ke timoun nan pa gen relasyon prè li avèk fanmi byolojik li yo. Oubyen open, timoun nan ansanm avèk ou men toujou gen le va-et-vient ant li menm avèk fanmi byolojik timoun sa. Gen des ajans ki ka ede w fasilite, gen agency Ozetazini ki gen anpil timoun ki bezwen yon home, yon safe home. So nou ka ba w yon lis kote pou w kapab ale pou mete non sou. Fò w pran klas, si w marye fò ke mari w konsanti, fò w pran klas ni ou menm ni avèk madanm ou. Fò ke nou tout ki gen 18 an gen yon kazye jidisyè, sa nou rele yon CORI check ki fèt nan ou menm, madanm ou, pitit ou ki gen 18 an. Gon bagay ki rele home study évaluation du foyer, fò gon sikològ ki vin lakay la pou l fè analiz sa a, pou l kapab tande ou, e osi fò genyen kapasite pou reponn a bezwen timoun sa. W ap bezwen income tax ou, 3, w ap bezwen lèt kote w ap travay, statement bankè ou, si w gen kay, etsetera, etsetera. Fò ke ou an mezi pou kapab pran swen timoun nan. Gen ajans ki kapab fè ti jwenn nan, gen ajans ki ka mande w pou peye pou ba w timoun nan, men osi gen ajans ki ka ba w timoun nan gratis ti cheri. Pou Ayiti, li ekstrèmeman difisil, l ap koute w minimòm 45 000 dola US pou fè yon adopsyon an Ayiti. Paske yo pa vle Ayisyen ede Ayisyen, yo vle pou nou rete anba. Isi gen ajans k ap di w vini, bon m 20 000 dola, 15 000 dola pou pwosesis la, e yo sitou w ap jwenn yon lòt kote Ayiti menm, ke w vle ede yon timoun, dosye w la pa janm monte anlè, li rete nan byennèt sosyal pou jiskan l mouri nan byennèt sosyal. Kounye a se gouvènman ki vle di w men timoun pou w adopte. So si se isi w ap fè l, ou ka rele m pou nou ba w des ajans, men w ap bezwen evalyasyon medikal detaye pou ou menm, yon home study, etsetera, etsetera, kazye jidisyè, pou yo konnen èske w pa yon kriminèl ke w ye, pa yon moun ki konn bat timoun deja, pa yon moun ki konn touche timoun mal, non w pa nan database la. Bondye beni w. E si w ta renmen fè sa, se yon bòn ide. Moi, j'ai essayé en Haïti, sa pa mache paske m ap viv nan yon fwaye ki pa gen timoun, but à Dieu seul soit la gloire. Amen. Amen. Mèsi, bèl kesyon. Bondye beni nou. Nou di Senyè a mèsi pou ou ki dedike tan pou kapab vini e enfòme nou sou sitiyasyon k ap pase a. E kesyon an, yon moun ki gen azil an kou, e li, yo reponn azil lan, li gen tout afè l, yo reponn azil lan, li gen kanè 5 an, men e nou te chanje zòn. Moun nan te desann nan yon Florida, epi l chanje zòn pou Massachusetts, men li pa janm genyen randevou pou l al nan imigrasyon. Kisa l dwe fè nan sitiyasyon sa? Bèl kesyon, sèvitè. M aplodi w pou bèl kesyon. Resevwa yon kat travay pa di azil la apwouve. Je répète. Kat travay 5 an pa di w gen azil. It's a work authorization, you can work. Men si lè w ale devan yon jij la ou pa ka pwouve pa de prèv palpab e tanjib ke w elijib, kat travay ou ap tou cancel, ou pa kalifye. Now, si depi ou te di w al an Florida, mwen di w sa deja, il faut ke w chanje adrès ou nan imigrasyon. Èske w te gen yon randevou pou w t al parèt nan tribinal Florida, ou pa t ale? Paske kesyon an manke. Èske yo te ba w yon dat pou w ale deja, ou pa t ale? Si yo di w prale an 2028, so an 2028, ki bò w prale? Ki bò w prale? Ki bò w prale? Florida. Epi kounye a w ap di m pa abite Florida ankò, trajektwa a p ap bon pou mwen pou transfere kes la nan Massachusetts. Yon jij ki Florida, li ka still chèche nan Massachusetts, paske se federal court ke imigrasyon ke ye. Etanke mwen menm kòm avoka, m ka pratike dwa imigrasyon nan kèlkeswa eta ki genyen Ozetazini an, paske yon sèl federal court m asèmante deja, m ka fè li. Men, sa m ta mande w, kontinye tcheke kesyon an online. Make sure chanje adrès ou nan imigrasyon, itilize fòm ki AR11 la, epi veye dat ou a. Pa rate de kounye a la, si w te gon account online, l ap enpòtan pou w toujou ap tcheke online paske sometimes yo chanje dat la san w pa konnen. Trè enpòtan. Amen? Amen. Si w gon avoka sou kes la, se responsabilite l pou l ekri imigrasyon fè yon fòm ki rele G28, G like George 28, fè l konnen se avoka di dosye. Lè y ap ekri kounye a, yo p ap ekri w, y ap ekri avoka w la. Epi si w bezwen plis enfòmasyon, rele pastè w. Doktè Ricardo, m te gon bann kesyon ki poze mwen, anpil moun ki poze m kesyon sa. Donk, epi konbyen de fwa yon moun ka chanje yon hearing nan Zoom? Èske nenpòt randevou moun nan ka just chwazi m ap pran nan Zoom pito? Non, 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 non. Se ou ka request li, but li rete diskresyon jij la. E m toujou di, afè Zoom nan m pa pi renmen l mwen. M pa yon lòt nèg ki talk teknoloji savvy. Wè mesaj pa m, note mesaj pa m li pa nan iPad. Si m pa jwenn wifi, pran ti plim mwen m ekri afè m. Li nesesè ou gen randevou nan imigrasyon, retire lapè lakay ou, mete lapè lakay ou, PAIX, ale avèk avoka w kanpe dwat. Avan w ale, di Senyè, ou se ou menm ki Bondye, men avoka a nan men w, men m devan w, men jij la nan men m. Mi note sa pou mi note. Epi w ale avèk dokiman w, lapè Bondye avè w. Ou ka pase, men si kot la di w se Zoom, fine, pa eseye chanje li. Men si se ou menm k ap fè rekès pou Zoom nan, sometimes li bon lè w kanpe epi jij ap gade figi w, lapè Bondye avè w, epi avoka ap fè move li, mwen m renmen met men nan pòch mwen kèlkefwa, m renmen apiye sou tab la konsa. Kòman sa m ap di w la la? M ap bay ti show mwen, m ka jwe nan may jij la, m pa renmen bagay Zoom mwen menm. Ou di amen nan sa? So, Zoom ou non, si yo pou mete w an depòtasyon, y ap mete w an depòtasyon. Zoom ou non, yo mete w an depòtasyon, fò w al fè apel. Zoom ou non, a kwa bon kite lapè anvayi w? Ok? Alò, yo te poze m kesyon sa, se an fonksyon ti bagay yo tande, afè ICE rete nan pòt la, epi Dad, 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 dad. ICE pa ka pran w toutan w pa t sou depòtasyon. ICE pa ka just kenbe w konsa. E menm kan ICE kenbe w, ICE pa ka voye w ann Ayiti toutan on jij pa order depòtasyon. Kouman nou fè se legliz nou pa vini, paske ICE tout kote legliz pa, epi nou tout nan tout mache a, nou tout al fè cheve nou. Lapè Bondye avè nou. Nou tout nan mall la. E legliz la ICE ye? Mwen ICE, mwen se yon bagay m fè jwe avè l, lapè Bondye avè w. So, please, se lapè. Bon, m ap ba yon ti blag anvan la. Gen yon nèg depi m leve, pss, m ap gentan rive legliz la. Depi m leve, misye ap kale m nan lari a. Nèg fèt, pss, tande, swiv, swiv. Koute sa m ap di a, l ap bon pou ou. Misye kale m, se pa paske misye bon karate, se paske misye mete yon perèz, m gen yon perèz pou misye. Depi m tande vwa misye, m kouri. E li kale m. Gen yon jou, mwen di, m p ap asepte misye kale m ankò. Gon bagay ki rele nwa, sa nou rele cashew nut, cashew. M ba yon nèg de douzèn nwa ke m te keyi nan jaden diferan moun, lapè Bondye avè w. M di misye, misye pran pòz karate, li di m, Ricardo, yon sèl bagay m ap montre w. Gon kout pwen rele kout pwen bannann. M ap montre w kijan pou voye l. Si misye pran, li kanpe, kouri. Men si misye pran tou, l ap tonbe. Epi m wè misye, misye parèt devan, li pral kale m nan lari a. Epi lapè ale, lapè antre, m di misye, m di w kite m an repo wi. Misye vin devan m nan. M di, ou kite m an repo wi. M di, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Pow! Misye tonbe. Flenm parèt nan nen l. Se lapè wi ki te toujou ap kale m nan. Se lapè k ap kale w la. Ale avèk Bondye, avèk avoka ou, epi si yo deny li, adye. Epi n ale ann ale, n prale an apèl. Amen. So Zoom ou non, fò w prezante, men pa kite lapè anvayi w. Ok? Imigrasyon pa deyò a la. Lapè Bondye avè w. Li pa deyò a la. Se Lesentespri deyò a la. Lapè Bondye avè w. Amen. Anyone else? Fè rapid. Bondye beni w. Bondye beni w, kè. Nou p ap rete twòp paske lè a gentan rive. Yo fè m konnen si yon moun gen kat travay li ki fini, li dwe kanpe menm si yo pa t voye travay li pa kanpe l oubyen voye l ale, ou dwe kanpe paske ou an afè avèk, kòman m te ka di sa, lajistis. Lajistis ka mande w pou peye amann. Amann. Ok. Bondye beni w. Mèsi. Gen sa deyò la ki di w pou remèt kat la, peye amann. Mwen, m ap di w yon bagay, sa m ap di w la la, e pa avoka k ap pale. Si m jwenn yon travay ki konnen kat mwen espire, kat mwen, li di m ret travay, sa m ap fè? Ou pa konprann kreyòl, non? Fransè m pale la. Si travay la voye w ale, fine. Men toutan travay la pa voye m ale, m ap tann travay la voye m ale. Si Leta pa annafè, al annafè avè travay la ki ken. Lapè Bondye avè w. Ala sansib ou sansib nan kite. A sa w al peye rent ou a? A kisa w al peye rent ou a? E pastè Chenè bezwen achte yon batiman. Kou makèt la desann nan la, mwen m ap ba yon ofrann pou ke nou achte batiman. Lapè Bondye avè w. Amen. Amen. Non, chèk la deja la, chèk la deja la. Sè Emmanuela, aprè sa, frè Kines, twazyèm nan se frè Dubuisson, si gen tan. Bondye beni w, kè. Si yon timoun w ap adopte l, ou gentan gadyèn li, l abite avè w. E ki plis. Menm pwosesis la, ou son les parents, si paran timoun nan ap viv ann Ayiti, papa l ap viv ann Ayiti, se tribinal ann Ayiti a ki gen jiridiksyon pou ke adopsyon an fèt. Paske l pa ameriken, se ayisyèn ke l ye, ayisyen ke l ye. Nan ou gen dwa ale nan tribinal pou gen garde de charge de timoun nan. Fò ke paran timoun nan la ta fè l pou ou ann Ayiti, voye lè dokiman ba ou isi. Men jan peyi a tèt anba a la, li pa bon. Pou ke paran timoun nan fè adopsyon, ou menm sa w pral fè, w ap bay yon manda konsilè avèk yon avoka ann Ayiti. Veye yo, gen anpil vòlè ladan yo. Manda konsilè, sa nou rele yon pwokirasyon an lòt fransè. Ou ba l yon pouvwa pou l aji an ton non. W ap eseye sètasi timoun nan, e batistè manman timoun nan bay timoun nan. So avoka li menm l ale kote pou l ale nan tribinal pou ke l fè demann pou adopsyon an fèt, epi kounye a fò byennèt sosyal siyen ladan l. Dè ke byennèt sosyal siyen ladan ni, kounye a la ou menm ou genyen ni, ou adopte timoun nan kounye a la. Now, pou ke yo fè l pou an Ayiti, fò gen evalyasyon di fwaye ki fèt voye Ayiti. L ap fèt an anglè, fò w peye tradui l an franse. W ap gen kazye medikal ou ki an, fò l tradui an fran. Cheri, si w pa gen kòb, pa mande pastè Chene paske l pa gen. Papa yo gen kòb. Ah ben sa c'est bien. Si papa yo gen kòb, li kapab fèt. Men w ap koute nenpòt 35 a 40 mil dola US. Si toutfwa ke ta gen lòt moun ki ta gen kesyon poze, fò n fè sa. Si toutfwa ke avoka la ap gen tan, donk fò n gen tan siyale m sa, paske frè Kenneth, eseye rezime brèf pou nou. Mwen salye ou, mèt la. Salut. E mwen di w mèsi, ke Bondye beni w nan tout sa w ap antreprann. Mèsi, frè m. Kesyon pa m nan, ou pale de aplikasyon azil. E si yon moun, pa egzanp, li pa t sibi pyès pèsekisyon politik, li pa t janm nan manifestasyon, e s on moun ki te gen yon vi nòmal, li vin rantre isi. Mentnan, kòman moun sa pral fè pou l aplike pou azil? Han! Bèl kesyon. E sa fè nèg yo di lè yon nèg avoka, yon pastè pa ka avoka? Paske pa di, pastè a bay man? Èske pastè a bay manti? Sèvitè, kesyon sa, jan m ap reponn li pou ou a, w ap entèlijan. Naje pou sòti. Naje pou sòti. Ou bezwen mare pye pastè a la, hein? Naje pou sòti. Demele w. M pa di w bay manti. M pa, èske m di l bay manti? Èske m pa reponn kesyon an? Afè Bondye avè w. Ou sezi wè sa, avoka m ye. Bonjour, pasteur. Bonjou, sèvitè de Dye. Zanmi m depi lontan. M ap poze yon kesyon, men se pou yon moun pa mwen. Vas-y. Li te antre isit avèk yon viza. E viza a fini. Lè viza a fini, li fè yon TPS. Men vwala pou ane sa la, yo pa janm voye papye TPS la pou li e ni kat de travay. Koulye a, kesyon an se ke èske l kapab ranpli yon lòt aplikasyon pou TPS pou 2025, Ou wè, si w pa t papa m ou ye la, m fè pastè priye sou tèt ou. Mwen te di w deja, ou pa ka ranpli TPS ankò. Kisa l ka fè? Azil. Non, mwen te konnen repons la wi, men l ap gade la, li nan Ebyen, konnen, ou pa ka ranpli TPS de fwa. TPS ap perime 3 out 2025. Gen plis posibilite pou w pa jwenn kat la ke w jwenn kat la. Pye w atè, men kan ou ta pral marye avèk entèl entèl, li p ap ka fè ajisteman de estati a pou ou rapid paske viza a pa available. Fè yon azil. Now, si w pral marye avèk madanm ou, ou citizen, pran chans ou, fè ajisteman de estati aplikasyon an ki se yon combo package, I-130, I-485, I-864, voye l ale. Epi priye sou li. Il se peut Bondye fè aplikasyon an pase, paske m gen yon moun la ki t ap viv avèk TPS, epi nou fil aplikasyon rezidans la pou l yon combo package, yo mande l pou l al nan entèvyou. Lapè Bondye avè w. So, san n pa pase pa azil, li lage yon aplikasyon, yo mande l yon entèvyou. So, si w marye, maryaj la marye de bòn fwa, ou gen kontak yo ansanm, asirans sante ansanm, asirans machin ansanm, lage aplikasyon an. Si yo di w li deny, the next option n ap fè a, n ap fè azil, non, w ap fè azil si w voye ajisteman de estati a, li pa mache, kounye a w pral fè azil kounye a la. Men si w fè azil li pa mache, ou prale an a? Mesye nou bon, nou bon, avoka nou ye. M ba nou tout diplòm avoka. Pa gen kesyon ankò, dènye kesyon. Va, oh, wi, c'est pour moi. Merci bien, pasteur. Bonjou, pastè. Bonjou, kè. Mèsi, mèsi, pastè Pierre, dèske nou fè gwo travay sa. Se yon vrèman gwo travay. Kesyon pa m, pastè, tankou si kat ou te ekspire, ou te nan yon travay, avan sa li potko ekspire, ou te kite. Kounye a yo mande w pou retounen e kat la ekspire. Èske yo di w pou retounen, yo aksepte pou w vini. Èske se pa yon Nou pa tande kesyon sa, nou, ou bezwen yon priyè nan men pastè Chinel. Yo mande w pou retounen, w ap retounen a sa ke w gen? W ap retounen avèk sa ke w gen? W ap lonje l bay blan an pou fèmen de grenn? Lapè Bondye avè w. Kisa m di w la ankò? W ap retounen, yo mande w pou retounen. Si yo mande w kat espire, yo di w pa pran w, then ok. Men retounen, retounen w. Lapè Bondye avè w. Mwen m vin la m retire lapè lakay nou pou m mete lapè. Viv avèk mari nou, fè kè nou kontan, viv jwe a. Pa kite entèl entèl la ba nou pwoblèm. Gen moun ki pè lonmen non, mwen m lonmen non, jan m vle la. Bondye beni n legliz. Mesi lanrejistre m. Vas-y, vas-y, je dois laisser dans 15 minutes. Bondye beni nou. Kesyon m genyen, èske si yon moun te gen yon randevou pou li al nan imigrasyon nan 2027, kounye a yo vire l pou li, pou li al nan randevou pou mwa septanm, epi yo voye l sou California. Nan ka sa, kisa moun nan kapab fè? Ah bon. Se kibò moun nan te ye lè l te antre a? Kibò moun nan te, èske se California l te antre? Kibò l te antre? Ou pa di kote l antre a. Sa difisil. Now, kounye a la, l ap pran yon avoka pou wè si avoka kapab wè si kes la kapab transfere nan Massachusetts. Pase al Kalifòni la, pou pran Uber, pou pran avyon, pou dòmi nan otèl, l ap enpe difisil. Pran avoka dans le plus bref délai. Si w bezwen avoka ki pale kreyòl, gen anpil Ayisyen ki pale kreyòl, pri a trè derizwa, w a rele m an prive, m a ba w nimewo telefòn li. Paske mwen menm, m sitèlman bizi la, m pa pran ankò. So, m ap ba w avoka k ap pral rele pou w byen rapid. Men pa vin ale Champ d'Espérance, pase lwil sent, ap priye ba li, li pa konvèti. Lapè Bondye avè w. Mwen, yon ka mande m priye, m ka fè yon discount pou ou, men avoka ki pa konvèti yo, ale kòm ou bezwen avoka, ok? Si w ap vini di yo, m pa gen kòb, m pa ka fè dis, m pa ka, w al kote yon avoka, ale peye li, epi avoka m ap ba nou yo, Pri yo ekstrèmeman ba. Pi ba ke mwen menm, ki pastè a. Lapè Bondye avè w. Ou wè m onèt, pa vre? Paske minimòm yon azil politik ka 6500 dola. Minimòm. E si w jwenn youn pou 6500 dola, fè Dieu le Père, Dieu le Fils, kouri pran l. Enhen. Enhen. Minimòm pou moun te ban mwen, 10,000 dollars pou m pran nan men w. It's a lot of work. M pa gen tan pou li. Fè rapid. Fè rapid pou ke m ale, m gen yon mesaj m al delivre. Bondye beni nou. Kesyon pa m nan, se yon moun ki te antre sou fwontyè oubyen ki antre sou Biden, ki fè aplikasyon TPS e yo te voye lèt ki t ap pibliye, yo voye ba li an kòm lèt depòtasyon. Kisa l ka fè nan ka sa, silvouplè? Azil, ou pa konnen sa, azil pou l pwoteje l. Paske ou pa ka appeal TPS. TPS se la on privilèj ke yo te ba ou, bagay sa yo. Si ou gen yon lèt depòtasyon, ou ta dwe gen yon avoka nan dosye w la. Sinon, kounye a la, ICE ka kenbe w epi l al devan yon jij, voye w ale. Si w gen yon lèt depòtasyon nan men w, ou pa pran yon avoka, m panse ou pa nan legliz bakòp la. Non, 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 jamè. Bondye beni nou. Nou salye mesye a pou kapasite li, li vin ede nou, nou remèsye sa, nou kontan. Yon kesyon m gen, m vle poze. Mwen menm, mwen te pase sou fwontyè a 2021. Mwen antre isi, mwen te fè azil. Men mwen gen randevou kot 20 janvye 2026. Èske m ka ale avèk yon avoka? Wi. Wi, men avan w ale avèk avoka, jwenn ansanm avèk mwen, m ap di w ki dokiman w ap bezwen, epi n ap ba w non avoka. M pa gon pousantaj, men depi w di se mwen menm, oubyen w di sot nan legliz Pastè Junior, pri a desann. Lapè Bondye avè w. Paske kote m ap voye w la, pri a sipoze desann akoz de Bondye, akoz de non m, akoz se yon manm legliz ke w ye. Lapè Bondye avè w. Ebyen dakò, mèsi. E ou pa dwe m anyen tou. Ou pa dwe m 5 kòb, m pa gon pousantaj ladan l. Yes, gen anpil moun k ap poze kesyon sou vwayaj. Èske li bon pou yon moun vwayaje kounye a? Èske nenpòt moun ka vwayaje? Depi ou pa sou depòtasyon, ou pa t komèt yon krim, ou pa t bat madanm ou, ou pa t al vòlè ti bagay nan Victoria's Secret, ou gen green card ou nan pòch ou, vwayaje. Lapè Bondye avè w. Al an vakans a madanm ou, al pran plezi w a madanm ou, si l se madanm ou, si se mari w. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka vwayaje a, wi ou pa ka vwayaje a. Men si ke TPS ou fini, prèt pou perime, ou pa gen yon travel document ki yon I-131 ki te ranpli, yon fèy de wout, don't travel. Si l pa nesesè, don't travel. E pa la pral fè. Mèsi pastè pou entèvansyon an, nou satisfè avèk repons yo. Kesyon pa m nan se pa egzanp, si yon fami ap fè yon ajisteman stati, papa, manman, 2 pitit pa egzanp, èske chak fami sa yo, chak manm fanmi an dwe al nan yon anvlòp oubyen yon sèl anvlòp tout manm fanmi an pral ladan l? Sèvitè, mwen, m pa t fè ekonomi non, men te di ekonomi egal ak gen mwens depans. Si anvlòp la, lapè Bondye avè w, ka pran tout dokiman yo, pase chak kesyon yo anndan. M pa kab al voye 5 anvlòp, si 5 anvlòp la, gen yon bagay ki make priority mail. Mete l anndan priority mail la, chak anvlòp, tout bagay yo, ou just voye l ale. Voye l ale 50 milyon fwa. Bon, lè w voye l ale yon sèl kou, l pi bon toujou, paske yon sèl pri a ke w peye. Lapè Bondye avè w. E pa 10 anvlòp la ka fè yo jwenn li pi rapid. Sere kòb ou, mete tout aplikasyon an. Wè, w ap bay plis dim kounye a, ou depanse mwens. Amen. Nou gen de yon lòt ankò? E fè rapid de lòt ankò. M ap retounen ankò. Petèt nan yon jou jèn, yon jou ke nou fè jèn nan apremidi oubyen aprè jèn nan, m ka ba nou yon lòt inèdtan ankò, si nesesè. Men telefòn mwen available nan men pastè. Se yon avoka kretyen ke m ye. M di ke m ka pa mouri avoka, m ap mouri kretyen. M pa pral mande nou kòb. Non, non, non. M ka pa mouri avoka. Se yon ti kat yo ban mwen ki nan pòch mwen la, yon ti plastik li ye. M ap montre w kote l ye. Li pa itil anyen. M ap montre w li. M ap montre w li. E pa kredi kat m ap chache. Men ni wi. Men sa lisans avoka a, men ni. Ti bagay sa. Sa. Men nimewo a ladan ni, m pa bay li tout sou lèzond. 67 80, m kite rès la, avoka ke m ye, ou konprann? M ap ba nou konsèy pou ede nou fè wout la. M te nan menm sitiyasyon ansanm avèk nou. Nan povrete ekstrèm, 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 ekstrèm. Mwen salye w, pastè, avoka, doktè. E nou t ap swiv ou avèk anpil atansyon e nou pran anpil bagay maten an ke nou pa t konnen. E nou di Bondye mèsi e nou di w mèsi osi. Di pastè w mèsi. Di pastè w mèsi. E Kesyon pa m nan, mwen menm, m te antre, malgre mwen te rantre sou fwontyè, mwen gen 3 zan nan peyi a. Lè ke mwen te ale nan yon òganizasyon pou m te ranpli e dosye, fè dosye azil la, yo te di m ke si m pa gen ase agiman, kòm frè a sot di toutalè a, mwen p ap ka fè azil la. Men kesyon m ap poze, èske nan lè sa a, m gen 3 zan, èske jiskisi m kapab fè azil la? Ok. Bon, m ap poze yon kesyon. Bon, m reponn kesyon sa a deja. Si madanm ou te la, m t ap fè l fè yon bouyon tèt kabrit pou mwen. Mwen di w naje pou w sòti, sa m di w la. Rele m sou kote, rele m prive, m ap pale avè w. Paske nou nan yon sitiyasyon la, fò m ede nou. Lapè Bondye avè w. Ou pa gen anyen nan men w la, sèvitè. Madanm ou sitizen? Madanm ou ap ba w rezidans? Epi, sou kisa w kanpe la? Apre sou Jezi, kisa w kanpe la? Monchè, rele m nan telefòn nan, m di w sa pou w fè, tande paten. Lapè Bondye avè w. 617 767 63 01. 617 767 63 01. That's it. An nou bay yon pla men avèk pastè nou pou yon bon travay. Mwen pwomèt nou, m ap retounen. On jou jèn apre jèn nan ankò m ap vini. Mwen pwomèt ou rele m 30 minit. Depi w di bakòp, m pa vle moun online yo ki pa manm legliz la k vin pran woulib sou bakòp. M ap poze w kesyon, m ap mande w de kantik ke pastè te chante la avan m reponn kesyon an. Lapè Bondye avè w. Ke Bondye beni w, mwen renmen w anpil. Non m se pastè Ricardo, mèt Ricardo, m espere w ankò. Gade lafwa. Bondye ki kòmanse travay la, l ap fini l. Amen. Amen. Bye bye. Bondye beni nou. Amen. Ankò yon fwa, pi fò, pi fò pou nou, pi fò, pi fò, pi fò. Amen. Mezanmi, pi fò. Èske men nan okipe? Èske se okipe men nan okipe? Si, pa egzanp, gen 300 moun la, si nou ta al konsilte mèt la, li di n li t ap chaje nou chak 400 dola. Sa vle di sa k ap fèt la, e pa yon jwèt li ye. Mwen pase yon bòn pati nan tan m nan fòmasyon, nan edike moun, e sa t fè mwen kwè nan fòmasyon anpil, mwen kwè nan edikasyon. Sètadi, si ou pa nan yon ministè k ap mennen w chante chak jou, e pandan ke ou poko nan syèl, w ap prepare syèl la, men gen yon bann bagay ki ka pèmèt ou rate syèl si ou neglije yo. Donk, mwen eskize m oprè de vizitè, si w la a, sa ka rive, sa k ap di a, paske l pa afekte ou, gen dwa santi se pa meyè moman, nou eskize nou prè de ou, men nou te wè l te priyorite pou nou fè sa. Paske m ap mande jan mwen menm, mwen sa afekte m sèyousi, m ap mande èske sa afekte anpil pastè konsa. E pa mwen menm ki nan sitiyasyon, men kòmsi somèy mwen diminye sèyousi. Apeti m diminye. E bon, e menm e lòm mwen ye. Poukisa? Paske m konnen gen de frè e sè, konpatriyòt ayisyen nou yo, ki non sèlman pa ka tounen Ayiti, ni ki pa ka, ki ap soufri anpil. M konn gen moun la ki pa gen somèy, ki san somèy. On pastè k ap mennen moun, ou pa ka alèz vre. On pastè k ap mennen ki kè de moun l ap mennen, ou pa ka alèz. Sètadi, m alèz mwen paske mwen menm mwen afekte oubyen m ladan, etsetera. Men si m gen fidèl mwen, si m gen mouton m, si gen moun m ap mennen ki pa byen, donk mwen poukisa pou m byen? Èske w la avèk mwen? So, m espere ke n konprann sa. Epi sa n tande la yo, m si ke gen moun ki pran kanmenm. M si ke gen moun ki pran. M si ke nou aprann, e bon, li fèt online, nou ka al lakay nou pou nou al retande yo. Paske m wè gen de bagay avoka li di la, m wè gen moun ki poze kesyon ankò. Nou ka al retande yo epi voye ba kèk moun ki pa la e nou ka ede yo. Mwen menm m santi mwen edifye, gon bann bagay m aprann de fòmasyon an. Èske ou aprann tou menm maten an? Èske ou aprann maten an? Donk, m souvan di sa, nenpòt sa w ap fè gen 3 pèsonaj ki dwe okouran. Bondye, paran w, si toutfwa ke ou minè oubyen si w depann de paran w, si w pa depann de paran w, se mari madanm ou. Dezyèmman, si w se moun legliz, pastè w dwe konnen. Gen moun di, a e granmoun mwen ye, a e vi prive m, ok. Donk, lè w legliz, e sa fè w legliz, ou vin dakò ou pataje otorite oubyen ou pataje sa ta nan ou kòm dwa granmoun avèk swa pastè a oubyen de kote ou pèsevere a. Sa pa vle di ou pa granmoun non, tout desizyon ou pran, pastè a pa pral di ou pa pran desizyon, men at least, pa lefèt ke ou se moun legliz, pas, men sa m anvi fè, oubyen men sa m pral fè, wi, oubyen sa ann nou fè, wi. M si e sèten, e pastè a, si l yon moun ki mye plase, oubyen si yon moun ki aple e pou sa l ap fè a, li ta dwe ba w oryantasyon pou ta di w men sa li panse, men kòman, men kòman. Anpil fwa, nou fè bagay yo, epi pa laswit, nou viktim. M ale pi lwen menm, mwen di, si w antre nan asanble, gon jèn fi ki renmen w, jèn gason ki renmen w, donk, li ta toujou bon pou kontakte twa moun sa yo. Bondye, paran w, epi pastè w. Moun nan gen dwa fè anpil dega la deja, donk m ka di w, monchè, fò e Bondye ki ta dwe. Avoka gen lè gon lòt enfòmasyon anplis. Non, mwen bloke, silvouplè, m pral preche. Oh, mezanmi. M pral preche Malden 5 T ZM 17, yon RAV4 gri ki pake dèyè Mercedes nwa. Se machin pastè ou. 5 T ZM, T like Thomas, Z like zebra, M like Marie, 17 V. Déplacez voiture la afin que je puisse laisser, s'il vous plaît. Li la? Oh. Se ou? Se ou? Ok. Ann fè sa pou nou, paske li prese. Byen. Ya. Gen anpil moun nan moun ki tande nou yo, gen anpil moun la nou gentan ede. Gen anpil moun nou gentan ede paske yo tande nou. Nou jwenn moun ki chanje adrès pou yo, moun ki te lòt kote, lòt state. Gen anpil moun tou ki resevwa apèl pa Zoom deja, oubyen randevou kout yo pa Zoom deja, etsetera. Byen ke avoka a di ale an pèsòn nan, donk just pa ale avèk lapè, ale avèk lapè. Donk se byen. Donk antouka gen anpil travay ke nou kòmanse fè nan moun ki ede nou yo. Rete mouri an plas, sa se ou menm. Konsyans nou ap klè, m si ke m te fè tout sa depann de mwen pou m ede w. Èske w la avèk mwen? Mwen jwenn, mwen konnen gen anpil moun k ap soufri, sa koz, kisa m te di dimanch lan? Apati de jodi a, l ap ofisyèlman, e tout ofrann ki pral vini la gentan separe ladan li, mete yon pati nan bwat sa la kòm fon dijans. Gen anpil moun yo voye ale, moun sa yo, kòman yo pral fè peye kay yo, kòman yo pral fè manje, kòman yo fè peye machin yo, legliz pa ka ap ranje gade konsa. Donk, si m te ka peye tout rent lan pou kò m, m t ap di, piga menm bay ankenn nan rent lan, donk, just tout sa nou gen pou n bay la. Paske se sa wòl ofrann lan, wòl dim nan ye sa. Men malerezman, fò m di sa online, pifò nan nou isi a pa kwè nan dim. Lè sa nou mete n nan ti soulye n. Nou mete nan ti soulye n. Si n pa kwè nan dim, n pa kwè nan kisa nou kwè. So, nan sa nou kwè a, kwè ladan l, fè l, epi mentnan, ann nou ede yon sè nou, yon frè nou. M kwè n gentan resevwa plizyè apèl. Ministè DIAC, yo pral resevwa sa ki pral antre a de konsè avèk depatman finans pou yo wè kisa, kòman yo ka ede. Gen anpil moun k ap soufri, moun ki pèsonèl, moun ki prive, moun ki pa pataje, donk lè y ap soufri bagay yo avèk moun. E se moun ki bezwen sipò. Donk, tout moun ki la maten an, si w pa genyen, ou tou pa genyen. Sa w ap bay la, retire yon pati ladan l pou depoze nan bwat sa kòm yon bwat, yon fon dijans. Èske tout moun tande sa m di a la? Èske tout moun tande sa m di a? Chak dimanch, sonje sa. Depi w antre la, menm si ofrann poko fèt, depi w wè bwat la, vin lage yon bagay ladan l. Gen pwovizyon y ap bezwen al fè pou moun yo. Gen moun, ti sa y ap fè a, gen moun se Uber, Lyft yo oblije al fè pou yo wè si yo ta goumen. Jiska mentnan, bagay la konplike. Donk, an atandan ke swa jij lan oubyen yo fè apil kesyon an kòm avoka, mentnan fòk yo ka jere moman y ap fè, an atandan ke Bondye libere yo nan peyi a pou yo alèz. Ann nou di béni soit l'Éternel. Ann di béni soit l'Éternel.